Guys, men machin nan fini. M pa menm gentan fè anpil pakou ansanm avè l. Frè e sè nou mele! Oh freo, sa w fè avèk tout gaz ki te nan machin nan? Ou genlè konn bwè gaz freo. Jimmy Promo, ou rapid ou menm! Freo, si w soti ak on moun epi li pote on bagay li pa ka pote, ou pap ede l freo? Poze bon kesyon. Of course, m tap ede l pote. Ebyen se sa m te bezwen di w wi, machin nan pat ka pote gaz la m te ede l pote l. Freo si se pat mwen w te gitan mouri deja wi. Kòman sa, sa sa vle di freo m tap gitan mouri an? Esplike m. Paske m son mekanisyen, lè w tap fè aksidan avan ya se mwen ki te retire fren an nan machin nan. E bèl presans, m wè vire tounen m wè w nan kizin nan, yo di w kite visye nèg. M pa nan kizin nan non freo, men mwen nan salon an. An, an ok, ok, ok. Freo epa m leve maten an m pa wè pipi nan vaz la epi m te wè pantalon ki te sou a te mouye, sak pase? Freo men sak pase, chak lè m al dòmi epi pipi kenbe m. Epi konnya m wè w wap di m ann pati, e map pipi m pa janm ka fin pipi. E de chantè pale. Ou menm wap di m ann ale. Lè je m resi klè a, m wè m gitan pipi nan kabann nan.